Oh. Bonjou bonswa ak tout fanatik wa Info 509 yo. Jodi a ki se 7 oktòb 2024 bagay yo vrèman mangonmen an Repiblik Dominikèn. Se avèk anpil chagren pou n ap swiv mizè, tray pèp ayisyen ap pase an Repiblik Dominikèn. Bagay sa vrèman tris, mwen menm chak jou m ap mande kote leta peyi m yo ye. Èske yo pa wè sa k ap fèt la? E pou n rive pi lwen, n ap mande chak moun ki ka gade videyo sa, pataje l avèk yon lòt zanmi, yon lòt fanmi, jis pou kapab fè l rive pi lwen, pou gade si n te kapab grandi fanmi an. Sa m ap mande, pa neglije abòne, pataje link lan silvouplè. Paske lè nou chwazi abòne avèk chanèl la, nou chwazi pataje link lan, plis moun wè travay lan, lè sa nou fè kè m bat fò. Ti kè m bat fò, paske nou moutre m travay m ap fè a, m p ap fè l anven. Ok, mezanmi, maten an la, yon ajan, 4 ajan imigrasyon tèlman bat yon Ayisyen, m pa ret kwè Ayisyen sa a ap viv ankò. Se yon bagay ki vrèman tris, ki vrèman konplike. Yon depòtasyon pa rive jiske la. Konprann? Talè m pral poste videyo a pou nou kapab swiv aksyon an. Malgre m konnen l ap touche anpil nan nou, men m pa ka pa fè nou viv sa k ap pase pèp ayisyen an Repiblik Dominikèn. Ann al swiv avè m. Oh! Y ap bat li. Gon fi avè yo wi. Oh! Jessica chita. Wè kouman y ap bat li, wè. Wè kouman y ap bat nèg la. Oh! Y ap touye misye atè a. Misye menm ki pati. Wè kouman y ap bat li atè a. Yon bous wi mesye.